Mesdames et messieurs, bonsoir. Jodi a mwen pral fè yon reyaksyon sou videyo Blaze One nan. Se premye fwa map gade videyo an, se premye fwa map tande mizik lan tou. So, nou pral gade, nou pral fè an sòt ke nou tande videyo an ansanm epi nap wè ki reyaksyon. Nap wè reyaksyon yo. Nou kòmanse. Izolan mande m kiyès mwen ye. Se premye fwa yon kanaval fè 3 komin. So, yo kòmanse ansanm avèk Don Kato. Yo kòmanse ansanm avèk Don Kato, gen yon gwoup manifestan. Pou le moman, tout bagay ap pase byen la, pou le moman. Mwen vin la pou m sipòte Izolan. So, yo vini la pou yo sipòte Izolan, tandiske Ti Joe se yon atis li ye pou kont pa l. So, e videyo sa li te fèt nan manifestasyon atis yo t ap fè a. Atis yo t ap fè a. Beat la byen, tout bagay byen rantre. Beat lan byen antre, tout bagay byen fèt. M renmen close shot yo fè kòmanse sou tenis lan. Ou konnen yon nèg tèt chaje Blaze One nan ye, fò l ap montre w. So l fè close lan, close shot la yo fè sou tenis lan. N ap kontinye. So yo li byen kòmanse manifestasyon yo. Nèg k ap travay videyo sa li vrèman byen travay li. Paske atis la pa t la vrèman, pa t gen tout moun sa yo, se pa t yon videyo ki t ap monte lè te gen manifestasyon an. Men jan yo fè screen nan, nan do an, m si ke yo te mete yon ekran vè oubyen yon ekran ble pa dèyè lè l ap choute videyo an, epi apre sa yo mete manifestasyon yo. Di m sa k te bay Jovenel pouvwa, l ap pale de. W ap byen lage la jiskaprezan brother. Ayisyen nou p ap revòlte, li montre w men sa k ayisyen an, malgre n ap pase mizè nou k pi sal nan Karayib lan, nou p ap revòlte. Tout sa l ap di yo la, tout se bagay ki fè sans. Men gad jan, gad jan atis la, gad jan videograf, moun k ap fè videyo editing nan, k ap fè videyografi an, byen maske misye nan lafimen yo. Tankou se yon bagay li te la. E nèg yo kraze lit la. L ap lage, gade, je Blaze One toujou koud. Li pale tout nèg ki gen pouvwa yo, nèg sa yo ki cho devan bann nan. E menm nèg sa yo, yo kraze lit la, e l pwente dwèt li montre kiyès vre. Jiskaprezan, l ap byen lage. Li montre w foto Jovenel. Nèg yo byen fè editing nan, yo montre w manifestasyon k ap fèt, yo montre w s on lit vrèman k ap fèt, s on lit vrèman. Ann kontinye. La, li mande nou pou nou kapab pran konsyans a eta nou. E l mande, se tankou yon kesyonman, se tankou yon entwospeksyon, wi, li fè. S on entwospeksyon l fè, èske, wè. Mesye, piti a gen lirik. Antoulèka, misye byen lage jiskaprezan la. Misye byen lage. Jiskaprezan tèks la, m pa gen anyen pou m di a tèks la, rim yo, tout bagay byen rime. E ou wè lit la vrèman, ou wè videyo yo. M pa konn si yo te gentan konnen yo ta pral lage videyo an. Yo pran, yo fè an sòt ke yo jwenn tout bon videyo yo, wè, kalite videyo. Jiska prezan kite peyi m mache frè! Kite Ayiti mache vètè! Pa gen yo youn ki avèk pèp la vre, tout se afè pa yo y ap regle. E yo tèlman pwouve w sa, gade dènye reyinyon delege yo t al fè a, e Esperance mande w e lajan l bezwen pou rezoud pwoblèm Ayiti a kounye a. Madam Douyon an menm l ap douye moun. W ap gade pou w wè, nèg yo, li pale sou boujwa yo, s on mesaj li voye bay nèg yo, li si ke nèg yo ap tande l vre. Ou wè pandan l ap pale w de boujwa yo, li montre w kote n ap viv nan kras lan, kote yon gwoup malere e sou pil fatra, gade ti pitit sa, s on timoun ki gon timoun sou bra l. Epi nou menm n ap di nou gran nèg. Kòman w fè gran nèg si gen moun ki ap viv nan eta sa? Kòman w ap fè pale de peyi w? Kòman moun sa ap fè manje pou li menm pou l al nan magazen w lan pou kapab ap manje tou pou kapab achte bagay pou vin pi rich? Lagè. Nou p ap revòlte, nou kraze lit la. Lage brother, lage. Gade kalanbè misye. Ki ka misye? Ki ka jeneral lanbè mesye? Pwente tout nèg yo, li fè w konnen kiyès ou ye, l ap pale ak Dimitri, l ap pale ak Lanbè, l ap pale avèk Boulos. Lage brother. M renmen video a jiska prezan. Jiska prezan video an li pale w ke lit la kraze li pwente li montre w ki moun ki kraze lit la. Epi l mande poukisa pèp la li menm li pa revòlte, nou pa pran konsyans n ap rezinye nou. E nou toujou rezinye nou vre. Nou toujou rezinye nou. Sèl pèp k ap pase plis mizè nan Amerik la konsa e jiska prezan nou p ap pale. Lit la kraze, yannik wè lit la kòmanse, nèg yo fouye tèt yo nan lit la, yo kraze lit yo tou. Lage brother. Li lage sou Izolan, Izolan. Izolan m pa konn si wap gad video sa brother, misye lage sou ou byen lage wi. E sa pa premye, e pa, depi lèl fenk kòmanse video an li lage sou Izolan. M pa konn si nou tap swiv nan kòmansman an. Kounye an video Izolan ap pran ti kit, ti sachè dlo la, men misye fenk lage sou Izolan ankò, ap poste sou entènèt wap fè yon bagay. E pa lajan wap fè, menm lè e te lajan w tou. Mouvman e pa sa l ye, mouvman an pi gwo pase w. Ou wè moun kap panse a, li lage yon video, li gentan wè tout sa kap fèt yo. Li pa gen enterè pou lap montre l pi bon. E nou tout e nan menm mas la nou ye, se vre. Paske si wap diferansye tèt ou de lòt la, wap di atis anlè w ye li menm atis anba l ye. Ou pa gentan wè dezinyon an, divize pou renye an, yo gentan mete l nan tèt ou, se li menm wap akwoche. Ke w te yon atis ou wap pale kont sa kap fèt la, ou tonbe nan jwèt la kanmenm. Ou nan menm avyon an. Sof ke wap di, a, moun ki nan, moun ki nan, wap di moun ki nan premyè klas yo, yo menm yap mouri anvan mwen ma mouri an dènye. Men w bliye si w tout, nou tout ap mouri nan avyon an. Lage brother. Ke w te pran 10,000 dola, ke w te pran 100,000 dola, nou tout nou nan lo a brother, nou tout nou nan lo koripsyon. E l montre w nan videyo ki nèg yo ye. Zafè w, pale rasta mal, men dread li nan tèt li. Genlè chak bout très yo gen yon kantite, gen yon liv lirik nan chak très yo. Gade, gade, li montre w ti rasta, li montre w nèg yo nan palman k ap kraze chèz. E se sèl sa yo fè nan palman an vre. Videyo misye a pale wi. On moun ou pa konprann, ou pa chèche konprann. Biznis pa w. Mwen m gentan konprann videyo a. M renmen efè zi, efè tranzisyon. Vè yo vire l tèt anba. Yo rele sa zipen, m kwè, zoom pen, on bagay konsa. Ankò nèg k ap fè videyo an, nèg ki fè edisyon videyo an, bon bagay. Sof ke e kalite videyo an lè w rive nan ti zòn sa la, m pa fin twò konprann kalite an. Men mesaj la pase. Kite peyi l mache. Li gentan pwente nèg k ap bay pwoblèm yo. Se pou nou kite peyi nèg la mache bòdè. Ou wè menm atis yo yo menm, sa k ap chante pou pèp lè l fè pwogram se pèp la k ap redi, fè taksi moto, fè whatever sa l ap fè a pou l kapab al peye, al gade, al tande atis la wi. Atis la menm atis la l pa pou pèp la se pou e sou e sou boujwa yo l pran mach pye pou l monte. Chak moun se opòtinis yo ye yo jis ap veye tèt yo. Ou pale brother, m konprann ou. W ap byen pase la. Wè pou yo pa fè pèdi sponsor yo fè lachte. Paske lè peyi a rekòmanse byen ankò, si ou t ap pale l mal w ap pèdi sponsor. E ou konnen se nan sponsor a pou w fè kòb ou. Men w pa konnen se ou menm dirijan ap toujou bezwen, se ou menm boujwa ap toujou bezwen pou fè pwodui l la mache. Se pa pwodui l la k pral fè atis la mache, men se ou menm atis la k pral fè pwodui boujwa a mache. Bann enbesil. Ou tande, men boujwa santi yo. Ou wè jeu de mots misye fè a, boujwa santi yo. Li toujou wo. E boujwa ou santi vre paske si w kite pèp la ap viv nan salubrite sa a. Hein? Epi menm lè w te met Louis Vuitton, menm lè w te met Givenchy, menm lè w te met Armani, whatever kalite parfum w gen sou ou, santi di. Paske anba a, pèp sa a w ap vann pwodui w yo, yo nan mal, yo santi di. Sant la ap rive jwenn ou kanmenm. Atis yo kraze lit la, nou pap revolte, se sak fè, e sak fè nou nan tout sa w wè nou ye an. Gen de peyi yo mete 10 santim sou yon pwodui, pèp la revolte. Nou menm yo mete dèy dèy 2 dola, nou pa di anyen nap plenn. Wè, la li montre w, li montre w nèg ki kraze lit la. Chak moun ap defann ti afè pa yo. Swa Liliane ap defann ti afè pa l, Bob C ap defann afè pa l, e Maten Deba ap defann afè pa l, ou konprann? Chak grenn nèg se afè pa yo y ap defann. Abolotcho yo. Kote misye jwenn ak lirik sa yo, abolotcho yo kraze lit sa. Bagay m te konn tande lontan wi mesye. Lage. Bon bagay, bon bagay. Pandan l ap fini an, ou wè kameramann nan l fè yon zoom nan do misye tandiske l ap montre w e pèp la k dèyè a. Tout sa yo se pou pèp la misye ap pale. E manifestan oubyen moun ki nan chalòm? Kote yo pran klip sa? Antoulèka, piti a byen lage l pale ak moun ki sipoze pale. E li menm li di w li pa ret ak moun. Yo mèt, si se pou li yo mèt pa ba l sponsor. Li gentan pale li menm. Ou byen lage brother, ou byen lage.